Pwofèt Bèje, èske w panse jodi a la, e kòm etan done ke ou se yon pwofèt, ou fè pati de legliz lan tou, e pastè Muscadin li menm li di konsa ke li ofri tèt li e kòm kandida. Èske w panse gen opòtinite jodi a la, e popilasyon ayisyèn nan, pèp lan ap bay pastè Muscadin chans pou l ta vin prezidan? Èske w panse gen posiblite pou pastè Muscadin vin prezidan? E anvan n ale pi lwen, nou salye peyi nou Ayiti, nou salye tout frè nou, tout sè nou ki ayisyen, e nou salye gran achitèk la, n ta dwe salye anvan, men kanmenm nou salye l, e nou salye tout fanmi m, legliz, epi ekip ki avè m nan pati politik PBH, Pati Bleu Bene des Haïtiens, e m salye pwòp tèt mwen, m salye tout jounalis la. Bon, e m panse se yon devwa, se yon dwa, e pou pastè André Muscadin ta vini ofri tèt li e pou pòs prezidan kèlkeswa ayisyen, ayisyèn e ki vle sòti peyi a nan sa l ye a, se yon devwa, se yon dwa kòm ayisyen pou vini ede peyi sa a sòti nan soufrans li ye a. E m panse ke André Muscadin l ap fè anpil pwa nan eleksyon. E l ap fè anpil pwa. E si pwofèt Bèje pa ta pral nan eleksyon, m t ap di ke André Muscadin t ap prezante peyi anlè. Men kòm gon pwofèt Bèje ki kandida pou pòs prezidan, e m panse ke pèp la li gen chwa l, li gen dwa l pou l bay moun manda pou kapab vin dirije peyi sa. Men m swete ke l siksè e l ap fè anpil bri. Li pral nan dezyèm tou nan eleksyon. Donk li p ap pase akote? Non, men m di w sa deja, si pa t gon pwofèt Bèje modèn nan eleksyon kòm pòs prezidan peyi Dayiti, m panse ke mwen menm m t ap vote André Muscadin. Ou panse jodi a la si Muscadin ta eli, ou panse ap gen amelyorasyon bò kote popilasyon ayisyèn nan, bò kote legliz, ap gen amelyorasyon? Bon, m pa kouri di ap gen sa, paske li se yon kandida, m se yon kandida. M se yon Ayisyen, m se yon Ayisyen. Sa k nan venn mwen se pou m retire peyi a nan ensekirite, enjistis. Sa k nan venn pwofèt Bèje retire peyi a nan ensekirite, enjistis, zak malonèt, kidnapin, moun k ap mouri. Pou tout moun kapab viv byen, pou timoun kapab al lekòl, agrikilti, edikasyon e sosyal. E m pa konnen sa k nan venn li. E se sa k fè ke m pa ka reponn kesyon sa a dirèkteman. Men mwen m konn tèt mwen, chak kandida konn tèt yo. E m panse ke chak moun ki vle sòti peyi a nan sa l ye a, premyeman fò gen lanmou pou Ayiti. E fò w renmen Ayisyen. E menm jan w renmen pitit ou, konnen pitit ou, lè l grangou fò w ba l manje, fò w voye l lekòl. Madanm ou bezwen kòb pou l fè kò l bèl. Anben, se konsa Ayiti ap tann yon kandida ki pou retire peyi a nan kriz soufrans li ye la. Kòm ou nan kous lan, Muscadin nan kous lan, jodi a la nou kapab di Muscadin se yon advèsè pou Pwofèt Bèje? E an pale ke Pwofèt Bèje pa gen okenn advèsè, m panse ke nou tout nou se frè ak sè. E fòk gen kandida ki pou al nan pòs majistra, senatè. M panse ke li pa yon pwoblèm. M panse ke li pa yon advèsè pou mwen. M panse ke se yon bèl bagay. M panse ke se nou k nan kou sa pou sòti Ayiti nan sa li ye a. Se pèp la k pral bay manda, se pèp la k konnen ke kiyès ki gen volonte, ki gen lanmou, ki pou retire drapo ble wouj la nan fatra kote li ye a, pou nou rive pi wo, pou tout lòt nasyon respekte nou. M panse ke Muscadin se yon frè m mwen, men k ap goumen menm jan ak Pwofèt Bèje pou retire Ayiti nan soufrans li ye a, e m panse ke l ap fè yon bon wout, paske l ap travay anpil pou peyi a. E lè yon moun ap achte nanm ki pèdi, e moun ki mouri, nèg la ap priye pou moun, l ap ede moun, m panse se yon bèl bagay. M swete André Muscadin bon chans e siksè. E ou ta bon, m panse ke se lanmou pou retire peyi a nan sa li ye a. E ou echwe tou, e jwenn avèk tout lòt kandida ki pou retire peyi a nan sa li ye a. M panse chak kandida se pa pran pran nou pral tire sou lòt. Nou pa yon advèsè pou nou atake menm yon moun ki renmen yon kandida, men nou ka met tèt ansanm pou nou sòti peyi a nan sa li ye a. E peyi a, sa k fè ke l nan demagoji sa, se paske nou pa gen konsyans de nou menm. Konsyans nou mouri. Men si nou chak kandida, chak pastè, chak moun, ougan, pè, e kèlkeswa tit de pèsòn ou ye, doktè, e avoka, jij, lapolis, gang, viv ansanm, nou gen konsyans, anben, m panse ke tout lòt nasyon ap respekte peyi nou, peyi a p ap soufri, tout moun ap viv byen nan peyi. Pwofèt Bèje, kòman w wè eleksyon an? Bon, m pa nan gouvènman, m pa ka di kòman m wè eleksyon, men m panse ke si eleksyon an ta fèt, ta yon pi bèl bagay pou peyi a, pou gen yon lòt nouvo gouvènman k moute. Paske si tout fwa gouvènman sa k la a, li toujou la, m panse ke peyi a ap toujou nan kriz, ensekirite, mizè, soufrans. Men si gon lòt gouvènman k moute, m panse ke peyi ap chanje.